Pawòl Anpil Medya, se ale sou videyo epi desann peze bouton like lan, bouton j'aime nan, epi peze bouton subscribe lan, epi apiye sou klòch notifikasyon an pou nou jwenn tout zen, tout pawòl anpil k ap pale nan peyi. Dènye kri ki fèt tonbe an. Jodi a nou pral pale de yon videyo k ap sikile sou entènèt lan la, kote ke yon demwazèl ki te fè yon sextape, sa vle di yon videyo kote l toutouni, kote l ap montre tout pati entim li, pou l te voye ba yon nèg lòt bò. Ebyen sa arive ke videyo a pran yon lòt tournure ke tout moun nèt an jeneral vin gen videyo a aktyèlman la. Anben, kisa k pral pase? Nou pral esplike 2 erè ke dam sa fè ki pèmèt ke videyo sa fè tout it sa l ap fè aktyèlman la. Anvan nou kòmanse, n ap envite nou tande dam nan dabò, apre sa pou n kapab fè analiz pa nou an. Bonjour zanmi Facebook mwen yo. E mwen gon bagay ki rive m la sou telefòn mwen. Ok. Mwen panse ke nou tout ap gade mwen, nou tout wè m la. Se pa yon bagay ke m abitye fè. So, mwen just fè li kòm pou le monde entier, zanmi mwen gen ki pa an Ayiti, sa ki Ozetazini, kèlke whatever, ki ap gade videyo sa a ke m ap fè an dirèk la. M ap mande nou silteplè. Mwen gen yon videyo sou telefòn mwen, mwen fè pou mwen te voye pou mari m, paske nou pa viv menm kote, l ap viv Ozetazini. Ou konnen kisa k pase akoz de telefòn smartphone sa yo lè w ap itilize yo, gen anpil erè ki toujou ka rive ladan yo. Mwen gen videyo nu ke mwen fè, k ap pibliye, m ap di tout zanmi Facebook mwen yo, moun ki wè l, ki rekonèt mwen, please, pa kontinye pibliye li, delete li pou mwen. Ok? Mari m okouran de li menm paske li konnen sa k pase deja, paske se te pou li t ap voye videyo a. Antan ke m fin fè videyo a pou m al voye l ale, mwen gen yon bagay sou telefòn mwen kòmsi tout sa m gen sou telefòn mwen, ni foto, tout bagay, tout delete. Please, kèlkelanswa moun ki jwenn li videyo a, m ap mande l silteplè, pa kontinye pibliye videyo sa a. Delete li pou mwen, tanpri. Zanmi m yo, fanmi m, moun ki wè l, moun ki pwòch mwen. Silvouplè. Paske se sa ka rive tout moun, erè an rive tout moun, sa se yon bagay ki toujou arive. M ap di nou tanpri, sa vrèman deranje mwen, je suis vraiment désolée, se pa fòt mwen. Moun ki jwenn videyo sa a, delete li pou mwen silvouplè. Ok? Mwen okouran ke mari m konnen, paske m se yon mère de famille, gen de bagay ke menm si ke yon fi ta pit on ne peut plus, li gen travay li ki pou l okipe, li gen afè l pou l okipe, li gen pitit li, dayè respè mari l. Mwen apèn marye, m ap di nou silteplè, si nou jwenn videyo sa a, moun ki jwenn li an, pou l efase l pou mwen. Se fè ke youn nan rezon an mwen oblije antre an dirèk an Facebook, pou m ka jwenn tout zanmi m yo, tout moun mwen yo, pou mwen fè konnen sa k pase a. Pou yo pa panse mal de mwen, pou yo pa di anyen mal de mwen, paske m just fin fè videyo a vrèman, epi videyo a vin ale, m pa konn pa kiyès moun ki fè mechanste a. Se yon videyo ke, paske ou konnen lan long distans, mari m pa pre, m toujou fè de seri de bagay pou m fè kè l kontan, pou mwen mete l nan po l. Se sa ki ban yon relasyon, paske nou pa viv menm kote. Mwen di kèlkelanswa moun ki jwenn videyo sa a, pou li efase l pou mwen. Pa kontinye pibliye l silvouplè, zanmi Facebook mwen yo. Mèsi, mwen konte sou konpreyansyon nou e mwen konnen ke m kwè nan nou, moun mwen yo, nou wè l, pa pibliye l, efase l pou mwen. Mèsi, bòn fen de journée. Ok, sa pou n pase. Videyo sa se yon videyo ki te la lontan sou X video. X video se yon sit pònografik kote ke li gen tout sòt de pòno amatè e pwofesyonèl, tout stil de pòno nèt. Kijan l fonksyone, se yon videyo kote ke ou kapab ouvè yon kont, menm jan prèske menm jan YouTube, sof ke ou kapab ouvè pwòp chanèl pa w, w ap mete videyo sou li tou. Sa vle di ou kapab met videyo, men videyo sipoze a karaktè sèks. Se sa li ye, sa vle di videyo pònografik. Ou kapab fè videyo avèk telefòn ou mete sou li. Anben, videyo dam sa li te gen plizyè tan sou entènèt lan, kote ke pa gen, bon sa pa t pote okenn kiryozite a moun. On moun kapab pase gad videyo sa men pa menm prete atansyon si se yon dam ou se yon ayisyen ki fè l. Kòm majorite videyo sa yo tou lè y ap fè l tou, yo tou montre ke se yon ayisyèn ou se yon ayisyen ki fè yo. Paske tit yo toujou an kreyòl. Anben, sa k vin pase dam nan, li pran kareman, li monte sou entènèt lan, l al fè pwopagann pou videyo a, m te kapab di, l al fè marketing videyo a menm. Paske menm videyo sa, m pa t menm konnen si l te egziste menm. Anben, se aprè deklarasyon dam sa, m just m kouri monte sou X video, m al chache videyo a, anben, m pantan sou videyo a, mezanmi, videyo a vrèman, vrèman ban m plezi. Eskize si m di sa, li ban m plezi, m ban m gade, m di waw. Dam nan vrèman anfòm, yon bèl bout bagay. Bon, menm nou menm tou, nou tout pral chache l tou sou X video tou. Ebyen, sa m te ka konseye nou mezanmi, e si w fin gade l, delete li. Si w poko gade l, pa enterese al gade l, delete li. Men si w tizè bagay sa w al gade l, otomatikman w fin gade l, delete li. Paske, bon, si dam nan se eseye a eseye vann imaj li, men emosyon pran dam nan ki fè l fè gwosè kout erè sa fè. Premye erè l fè an tou, lè w gen yon smartphone nan men w, fò w konn aprann kijan l itilize. Tout sa w gen nan men w, fò w aprann konn kijan l itilize. On moun se mari w li ye, li bezwen wè videyo kisa, videyo kisa. Mezanmi medam, pran tèt nou non medam. Si w ap fè yon bagay, ou fè l bon. Mesye a te kapab rele w sou videyo call, gen videyo call mezanmi, sou WhatsApp, sou tout, non, Messenger, all. Moun nan te ka parèt, ou te kapab montre pati entim ou pandan sou videyo call ansanm avè l. Men pa pou otan ou oblije ale pou al fè yon videyo. Menm lè w fè videyo call la, fò w gade si pa gen lojisyèl k ap anrejistre l pa anba, an background k ap fè anrejistreman, k ap fè screen recorder l an background sou telefòn ou an, fò w toujou verifye sa. Nou pa konn kijan sistèm telefòn yo mache, just nou gen smartphone nan, depi nou kapab itilize, nou kapab voye yon mesaj ba yon moun, nou panse ke bon sa sifi, men nou bezwen gwo mak telefòn. Mezanmi, retounen nan tire kana nou. Si nou te gen tire kana nou, pa t ap menm gen entansyon fè l. Sa nèg la t ap fè, nèg la t ap rele w, li t ap tann, li t ap fè lè l pou l vin wè madanm li, pou l vin gade afè l, pou l vin afè l ye. Epi sa madanm nan fè a, se pa sa k pral satisfè nèg la, menm si w gen yon relasyon long distance ak moun nan, bagay sa se radòt yo ye, se pa bagay ki pral satisfè moun nan vre. Lè moun nan bezwen satisfè tèt li baz, mezanmi. L ap just plen klèb la, l ap just al tcheke yon lòt moun. Enpwen se tou. Men afè bagay w ap pran kò w, pati entim ou w ap filme, w ap lage pou w lage sou twal sa, mezanmi, sou sit sa, mezanmi, bagay sa yo. E nou konnen li vrèman, vrèman danjere. Ou te kapab fè l, paske gen moun ki fè l ki vrèman entèlijan. Lè yo fè li, yo just bouche tèt yo, yo kite kò a. Paske depi tèt ou bouche, bon, moun nan te mèt gade sa, paske valè kò moun ki sou entènèt la, moun nan pa konn kiyès li ye. Menm kò, ou ka menm gen mennaj ou kò l sou entènèt la, ou pa konn si se kò mennaj ou, menm si w fen, si w smart, ou pa ka konnen si se li. Enben, erè sa dam nan fè a, dam nan pa sipoze al pale sou videyo sa, al fè yon live. yon video live kote ke l ap pale a wo vwa konsa pou l ap esplike moun, lè konsa mezanmi se atire w atire moun al gade l, kapab sa tou ou pa ka se atirans ou bay moun pou l al gade l. Sa w te kapab fè, gen mwayen pou sa, otomatikman ou al sou sit kote video a ye an, ou al ou ekri apa pou yo kapab delete li pou w, administratè sit sa yo menm, yo mete, li gen tèm a kondisyon, li gen règleman sou li menm. Paske yon moun te kapab pran foto nu w, epi li mete l sou sit lan. Ou aprè menm, ou al gade chanèl ki mete l lan, ou wè ki moun ki mete chanèl lan, epi ou ekri X video pou w fè l delete li, ou fè w report chanèl lan pou yo kapab delete video sa. Otomatikman yo t ap delete li. Moun ki gen sou telefòn li genyen l deja. Sa rive anpil gwo atis, pa egzanp, nou genyen Rihanna. Rihanna se yon gran atis li ye. Rihanna te fè yon sextape. Sextape lan pa menm fè anviwon, sextape lan sòti pou, m pa menm kwè l fè 2 zèdtan non sou entènèt lan. Yo gentan delete li nèt an pwofondè. Moun ki te gentan pran l, yo gentan pran l. Li kapab sou telefòn moun toujou, men yon sextape kote li menm avèk J. Cole. Rihanna J. Cole, yon sextape. Erezman m te gentan gen chans gade l. Pandan m al eseye download li, m ap chache videyo a, m pa ka jwenn li ankò. Enben, pa kite l, enben se sa, di moun nan konn sa l ap fè a, li just ekri, kouri ekri administratè a, di mèt sit lan menm, a di manager sit lan menm, yo just ekri yo, epi yo di delete video sa. Yo otomatikman, menm channel lan kapab, menm report channel la, yo bloke channel lan nèt, li delete. Menm sa konn fèt sou YouTube tou, si w gen yon video ki gen figi w oswa bagay ou pa renmen sa, ou kapab menm report sa. YouTube menm ap delete video a otomatik paske li gen yon vyolasyon, li gen yon règleman li vyole, paske sa antre nan lwa amerikèn nan tou ki pou pwoteje moun. E sa pou dam nan te pran enfòmasyon. Sa ou te sipoze fè premyèman, ou t ap rele moun e ou te voye video a ba li, ou esplike kijan video a fè tonbe sou nèt la, si moun nan se te mari w tout bon vre, li t ap gentan pran dispozisyon a sa, paske omwen ou t ap jwenn yon pi jèn oswa yon moun kanmenm ki t ap ba w esplikasyon kijan pou fè pou bagay video sa. Men sa madam nan fè a la mezanmi, m pa konnen se ak ki entansyon l fè l, kapab ke emosyon ka pran l tou, sezisman, paske l konnen gen zanmi l, gen moun li, imaj li ap sal tou, mezanmi fò n konprann sa. Li ka pran l epi li kouri fè, al fè sa l al fè a la. Bon, te gen yon patnè bò kote m nan, patnè a di Ayisyen eklere twòp, se eklere nou eklere twòp ki fè sa rive. Paske imajine w, ou pa ka yon bèl dam, oswa ou di gen pitit mari w. Ok, si w ap fè pratik sa, se pou mari w li, m pa kwè pou otan ou oblije fè vizaj ou parèt. Kapab se yon foto w fè, men vizaj ou pa oblije parèt nan bagay sa. Se sa, se sa, sa se yon konsèy ke m pote, men kanmenm, menm si sa te rive, ou te sipoze. Moun ki wè l, li wè l, lè moun nan wè l, just di li, ou ka moun nan ka menm di w men kijan pou fè pou report bagay lan. Se yon sit li ye. Alò aktyèlman l lage sèlman sou Xvideo, li poko menm moute sou Pornhub. Moun ki konn gad pòno, nou ka konn, nou konn, mwen konnen ke plen tizè la k ap gad bagay sa, ki konn tout sit sa yo nèt, tout kote yo ka jwenn pil bagay sa yo nèt. Hein? Mezanmi, e bon, m gentan gade videyo dam nan, e m gade, m al gade videyo a menm sou Xvideo, bon, men men m delete li, m se youn nan moun ki gentan report videyo a pou li. Ou menm, si w te ka fè sa tou, report li, ekri Xvideo pou report li pou li, fè sa pou li, paske, bon, dam nan santi l jennen, se imaj li ke li k ap sal, so li bezwen retire sa, so li fè sa pou yo kapab delete li. Ou menm, kapab se yon sè w, swa yon moun pa w ki pwòch ou, si sa te rive l tou, te kapab menm gen yon pati sa tou pou li tou. M ta konseye w, si w kapab report, al fè report videyo a sou Xvideo, fè sa, si w gen kont sou li. Fò w gen kont sou Xvideo, menm si w pa gen kont lan, ou kapab report li, swa ekri Xvideo pou yo kapab delete videyo sa, bay tit videyo a, pou yo kapab delete li, mezanmi. Aze li tou sou Xvideo, ou kapab wè sa. E mwen remèsye nou dèske nou te gad videyo sa, e dam nan tou nou ba w yon konsèy tou, lè w gen jan de bagay konsa, ou nenpòt jenn fi an, lè yon bagay konsa rive w, se pa kouri al mande eskiz sou rezo sosyo, paske se piblisite w vin fè pou bagay la pou fè moun al gade l plis. Sa w ka fè se al sou sit lan dirèkteman, ou kapab verifye moun ki mete l lan, fè yo delete li pou ou, ou sa pran report bagay lan pou yo kapab retire l, menm si se sou Facebook ou te jwenn kò nou te kapab fè retire l, moun yo t ap retire l otomatikman sou li. Se sa pou nou fè. Mwen di nou mèsi dèske nou te gad videyo sa. A la prochèn. I should fuck her in a Benz.